Mwen salye tout abòne mwen yo nan non Jezi, kòman nou ye? Maten an ankò m rantre lakay nou ak yon ti videyo. Ti videyo maten an ankò, se yon ti vlog wi. Pa di m tripote nou ak vlog non. Si n se fanatik bebe, si n se fanatik manman bebe, nou sipoze konnen tout ti detay. Tout ti detay nan sa manman bebe ap fè. Ebyen maten an la m ap fè yon ti sòti, sèt fwa si se pa pou bebe non. Bebe ap fè babay pou nou. M ap fè yon ti sòti, se pa pou bebe. M pral nan yon biwo, m pral depoze yon kòb pou yon moun. Apre sa, m prale nan Mèlkad. M ka ale nan Mèlkad la avan. Paske m bezwen fè yon monnen. M pral nan Mèlkad la avan, apre sa, apre m pral nan biwo a pou m al peye kòb la, pou m al depoze kòb la pou moun nan. M ap mennen nou avè m, sa nou wè. Paske m wè nou byen renmen zen. M wè nou byen renmen lè m mennen nou avè m, lè m mennen nou wè tout ti detay m ap fè. Ebyen, kounye a la m fèk ap kite lakay mwen la. Apre sa, m pral pran lari a ansanm avèk nou. Sa nou wè? Nou pral pran lari a pou nou wè sa k cho nan lari a. Chita pa bay. Fò w pran lari a pou w wè ki sa k gen nan lari a. Ebyen, n ap pran lari a pou n al wè. Lè m rive nan Mèlkad la, m a montre nou kòman sa ye. Bebe? Bebe lil fou l ap rale zanno. Si nou ka wè la, kounye a nou deja kite lakay nou. N ap mache, tan chanje anpil, malgre sa menm parapli m pa pote. M jis pote yon katon bis si gen lapli. N ap pran bis. N ap mache pou nou, n ap fè ti spò pou nou rive nan Mèlkad la. Ebyen, lè nou rive nan Mèlkad la, n a montre nou bebe li l ap pale. Kounye a m rive nan zòn kote Mèlkad la ye a, m ap fè yon ti repoze nan yon ti pòntobis. Paske m bouke anpil. M yon ti jan bouke, m ap fè yon ti repoze, men Mèlkad la lòt bò a. Si nou ka wè la. Men Mèlkad la. M ap fè yon ti repoze avan m ale nan Mèlkad la paske m pral gen yon panye nan men mwen. Ayayay, lè w nan zòn pou kont ou, ak pitit ou, ak mari w, ap kontan. Paske se yon triyo m ye, depi mari m pa la, m oblije se soti m sot ak bebe. M ap fè ti repoze avan m antre nan Mèlkad la paske m cho anpil. M pral gen yon panye nan men mwen. M oblije fè yon ti repoze. La m deja anndan Mèlkad la. Anndan Mèlkad la, m gen panye m nan men mwen, m pral achte. Wè si m te bezwen yon bagay la, bebe. La m bezwen. M bezwen yon bagay pou m tranpe vyann. Ok, m ap pran li. Apre sa, m bezwen kèk lòt bagay ankò, m ap pral pran yo. Talè, bebe. Mwen, bebe. La, n ap mache la. Fò nou fè ti bagay. Bebe, sa m bezwen pran menm. M bezwen yon diven. Yon diven pou m mete nan remèd pou fredi a m te fè a, paske mwen menm, m pa jwe ak ti remèd mwen, kounye a m rive la, m ap chèche diven an m bezwen an. M ap fè nou wè. Ok. Ok, apre sa m bezwen lòt bagay ankò. N ap wè ankò lè m ap fèmen vlog la paske nou konnen men m okipe. Se kote yo vann vyann. Ah, dlo la la, bebe. N ale, n ale. Ok, n ap ale la. Ok, men pran bagay la. Lave veso. Ann ale, bebe, ann ale, ann ale, ann ale. Apre sa, oh, yo just pa bon. Kounye a, n ap soti nan Mèlkad la, nou prale nan biwo kote nou pral fè depo lajan. Semèn ki te pase yo, ansanm avèk challenge m t ap tiye nou. Ebyen, kounye a, pou mwa desanm sa, novanm, desanm sa, se vlog. Tout ti sa manman bebe ap fè, n ap konnen. Pa dekouraje avè m, paske m te ban nou anpil challenge. Kounye a, mari m pa gen tan. M ap ban nou ti vlog ak bebe. Lè m rive nan biwo kote m al depoze lajan an, m ap montre nou. Dakò cheri m yo. Kounye a m nan biwo kote m vin fè transfè a. La rue Lotelica. M deja anndan la, kounye a m pral fè depo a, aprè sa pou m ale lakay mwen. Si nou te renmen ti vlog la, ban m yon pous. Pa bliye abòne ak chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo.